Bonjou, bonswa pou nou tout, espesyalman manm CETAR yo e tout moun ki se fanatik CETAR. Donk, m panse ke se yon plezi pou n kapab rankontre avèk ou pa mwayen videyo sa. E nan sans pou n kapab prezante w yon nouvo ribrik ke nou gen nan CETAR ki se entèvyou. E ribrik sa ap pèmèt ke ou konnen plis dansè, eslamè avèk aktris, aktè ke nou genyen nan CETAR yo. Donk, ou konnen bagay la deja, se abòne, pataje, like epi kòmante. Nou vrèman apresye chak grenn like, chak grenn abòne, chak moun ki pataje epi bay sipò pa li jan l kapab pou ke CETAR kapab avanse epi fè chimen l avèk chak grenn manm yo. Mèsi enfiniman paske w ap kontinye sipòte CETAR. CETAR, c'est pour notre bonheur. Kiyès ki Kenya? Pou m kòmanse, m ap salye tout fanatik CETAR yo, tout fanatik Kenya yo tou. Kiyès ki Kenya? Kenya se yon jèn ki chaje anpil talan, pami yo m kapab site, aktris, chantez, pafwa menm m konn fè ti komedi. Men, pa tèlman fò. Vrè non Kenya se Jean Louis Whitneyka e mwen genyen 16 lane, m ap viv ansanm avèk manman m, papa m epi yon grann sè m. Mwen genyen 2 sè, yon frè e 2 demi frè. E m se Benjamin nan fanmi an. M panse m di ase de Kenya. Kenya, kijan ou te fè entegre domèn sinema? Mwen te entegre nan domèn sinema, se pandan m t ale nan yon vèy, te gen yon moun ki te di m pa t janm fè fim, e m te wè l te nesesè pou m te patisipe ladan l. Kisa ki motive w pou w toujou rete evolye nan domèn sinema? Se paske m gen yon lanmou pou sinema. Moun lakay ou se kretyen, kijan yo wè w nan domèn sinema? Yo wè m nan domèn sinema, sinema ede m devlope talan m e li ede m tou chèche lòt talan ke m te gen m pa t konnen. Ou se manm CETAR, kijan CETAR sipòte w kòm aktris? CETAR ede m devlope talan lakay mwen e li ede m tou chèche lòt talan ke m genyen m pa konnen. E ki swè w pou CETAR? Mwen swete CETAR rive pi lwen de fason m pa kapab wè l. M vle pou l devni yon klèb pou jenerasyon sa ale, pou l kite l pou lòt jenerasyon dèyè. Ki lwazi ou genyen, Kenya? Gade feyton. Ki feyton prefere w? Les couleurs de l'amour. Lave rad, repase, fè manje, sa ou plis renmen fè nan sa yo? Lave rad. A ki laj ou te genyen premye ti mennaj jwèt ou? M pa t gen mennaj jwèt. Sa vle di, ou gen mennaj tou granmoun? M pa di sa non. Ki tip de gason ou ta swete gen kòm mennaj? Yon gason ki respektye, yon gason entèlijan, yon gason k ap panse pozitif, yon moun ki pa gen bagay negatif nan tèt li, yon moun tou ki p ap fè sosyete a wont. Ki konsèy ou gen pou jèn fi parèy ou yo? Konsèy mwen pou tout jèn fi parèy mwen yo, lè w se jèn, w ap toujou jwenn imilyasyon, desepsyon, men sa pa vle di pou pran sa kòm yon echèk. Lè w jwenn bagay sa yo konsa, ou sipoze pran l kòm yon motivasyon ki pou motive w pou rive kote w vle rive a. M ap di nou, fokis sou rèv nou. Lè gen yon bagay ki rive nou, pa gade dèyè, se gade devan pou nou kontinye ansanm avèk vi nou. Nan ki matyè ou pi kale lekòl? Matematik. Ki dènye mo w pou fanatik ou yo ak fanatik CETAR yo? M M ap fè tout fanatik mwen yo konnen ke m renmen yo anpil, anpil, anpil. E m ap di tout fanatik Star yo tou, abòne, pataje, kòmante, like. E m ap fè nou konnen ti sa nou wè la, li poko anyen. Tout sa k pi bon yo ap vini dèyè. N ap pote souri sou lèv nou, e m deja di nou mèsi pou.